Kòz an nou, Kòz an nou, se yon zouti endispansab ki pral pèmèt ide pozitif vini sou tout pwoblematik fanm, jenn ak timoun. Se pral rapwochman tout moun nan sektè pa yo pou konbat lamizè ak linyorans ann Ayiti e nan lemonn antye. Kòz an nou, kòz an nou, kòz an nou, kòz an nou. Fanm Dayiti kanpe, tankou tout fanm vanyan, pou nou reklame dwa n, an di viv libète, an di viv libète. Viv libète. Ou pral pale nou de Drinks toutalè, men, Mèt Mathieu, li se yon avoka, l ap travay, se li menm ki te youn nan premye moun ki te reponn prezan lè Wi-Evans te plis fokis li, m ta fèk kòmanse kanmenm nan peyi an, e nan Leyogàn, nan zòn Leyogàn, Tigwav, Grangwav, li dekouvri, e te, se sa k fè Wi-Evans te vini ede tou, yon timoun m kwè ki te gen 4 an yo te vyole. Eksplike nou, depi sou premye ka rive sou ka kounye an m konnen ou lòt ka la, eksplike nou ka ke nou rankontre avèk timoun ki gen pwoblèm yo epi ki travay ke nou fè pou ede timoun sa yo. Yeah, merci Bob. Je salue tous les branchés de l'émission. Non pa m se Maître Mathieu Daniel Banks, responsable département de la défense au niveau de Biotechnifanm ainsi que FED. Relative avèk kesyon de premye ka de Cassandra Pierre te vyole pa yon sèten de Peterson Jean ki abite tou prè lakay li. Se kesyon de, se dire se aprè 12 janvye 2010, se dire post séisme. Epi dènye ka ke nou gen jodi a, ki pli flagran, se ka de Oxy Marie Roselène ki viktim d'agression sexuelle, e moun ki gen agresyon seks-, moun ki viktim de agresyon seksyèl sa, li gen sida, swivan enfòmasyon ke nou gen. Donk, dosye sa li n ap trete l, e m panse ke disi semèn pwochèn nou pral gen yon konfwontasyon an se ki a trè avèk rapò yo, Sid Marie Roselène e Clifford Thomas. E m panse ke dans les jours à venir, gen yon rapò ke n ap soumèt avèk biwo a. Men parler d'agression sexuelle, il y a aussi exploitation sexuelle ke nou zòt o nivo de Biotechnifanm ke nou koumanse ap trete sou ka sa. Lè m pale de exploitation sexuelle, se yon fòm de vyòl ke l ye tou. Fòm de vyòl sa, se kòmsi yon timoun, jèn demwazèl, swa de 15 ou 16 an, ki an difikilte ekonomik, yon granmoun ki gen lajan, li pwofite de feblès ekonomik li, li di l ap ede l, e l ap ede l la, epi li menm l ap toujou pwofite de rapò seksyèl ansanm avè l. La ankò, sosyolojikman, se yon sòt de vyòl ke l ye tou. Se yon ka de vyòl, paske lè ke ou gen lajan, olye ke w bay timoun sa lajan pou l al lekòl, pou l antreprann dè aktivite pèsonèl li, de, olye ke ou pote yon asistans imanitè a li menm, swa ke ou ba l yon aksè a lojman, eksetera, ou pwofite de kòb sa, ou pa fè anyen pou timoun sa, ou ba l kòb mezi pou l manje yon pla fritay, ou di mwens yon pla taleken, epi de posibilite sa, ou menm chak lè ou bezwen, nou toujou ap rejwenn ou nan otèl pou abize l seksyèlman. La ankò, sa se yon lòt tip de ka de vyòl. Men pou n trete dosye sa, fòk nou refere nou a pati de la Déclaration universelle des droits de l'enfant ki dote pa yon ansanm de responsabilite de Leta. Lè m pale de Leta, m vle pale de Leta d'Ayiti, le gouvernement en somme. Donk ka sa yo, se ka ki toujou pandan o nivo du service de la défense ou office de la défense anndan Biotechnifanm ensi ke COFED, ke nou koumanse ap trete. E nou gen ka sa yo ki prezante o nivo de Léogâne, e o nivo de Grand Goâve, o nivo de Gressier osi. Joli demwazèl ki an difikilte ekonomik e patwon yo, le pli souvan konn ba yo kòb ap okipe manman yo, ap okipe papa yo, epi yo pwofite de timoun sa pou yo abize l seksyèlman. Paske timoun sa, 1, an vèti de tranch daj, li p ap janm, patwon sa p ap janm marye ansanm avè l. Dezyèmman, an vèti de posibilite ke l genyen, sa vle di moun sa se yon moun ki fin rive, èske l pral pran moun sa, yon moun ki gen 16 an, e menm lalwa pa otorize yon moun ki gen 16 an san l pa gen dispans du gouvernement, sa vle di le ministère public et le ministre, à savoir le chef de la primature, si l pa gen dispans, li p ap marye avè l. E kote yon granmoun tou pral pran Bob yon timoun de 16 an, kote m gen mwen menm mwen gen 50 ou 60 an pou m al marye avèk yon timoun ki gen 16 an. Donk yo rele sa yo eksplwatasyon seksyèl. E eksplwatasyon seksyèl sa, pou nou konbat li, fò nou pase pa seyans de fòmasyon. Formation en éducation sexuelle d'une part, formation en sens de responsabilité des parents au regard de l'enfant et aussi yon ansanm de pétisyon ke nou dwe adrese à l'État, dit le gouvernement en place, pou ke l kapab mennen yon politik de protection de l'enfant au niveau du sol de la République. Donk, an lon e an laj, m si tèlman gen pou m ta di, bon, m panse ke yon jou pa t ap sifi. Donk, m rezime tout ansanm de fòmasyon sa yo. 1, Oxyde Roselène, nan kad de envestigasyon e de rechèch ke n ap fè de moun ki te vyole l la, ki se Clifford Thomas, Laboratwa Nasyonal revele ke moun sa, li se yon moun ki gen sida an bon kreyòl, sa vle di ke li afekte pa le VIH sida. E se si ke pa posiblite, piske Oxyde Marie Roselène te vyole, e gon sètifika medikal relativ, li posib, jiska dat, ke Marie Roselène Oxyde kapab pran sida nan agresyon seksyèl sa l te pran. Se te Mèt Mathieu Daniel Denggs e m ap toujou la au moment opportun et je suis prêt à répondre à toutes les questions. Maître Denggs, gen yon kesyon kanmenm ke m te vle poze w nan kad yon moun ki viktim de vyòl oubyen de yon vyolans seksyèl ke yo fè sou li. Ki premye pwosesis lan? Ki premye bagay pou l fè? Premye bagay pou l fè se 1, fòk li gen yon priz an chaj. Se dire ke fòk li defere l nan yon lopital. Men, premye bagay ke l dwe konnen, apre l soti nan aparèy jidisyè sa, nan etap sa, faudrait-il bien ke li ale lopital pou yo kapab detèmine e defini gravite agresyon an. Dezyèmman, dè ke l pòte plent, kounye a, puiske l ap pòte plent dans le délai de la flagrance, l'action pénale par le ministère public pral deklanche de manyè ke yo kapab apreyande moun sa. Men, gon lòt bagay, gon lòt aspè. Aspè a li ka pòte yon atent sou psichism moun nan. E se sa k fè, le pli souvan, moun ki viktim d'agresyon seksyèl la, li, nan li menm, li konnen ke li son moun ki imilye d'une part, men li son moun ki soti nan sosyete a. E sa k fè, o nivo de Léogâne, nan jiridiksyon ke n ap enstrimante, nou toujou mande jij de pè yo pou yo trete dosye sa yo a huis clos, ou commissaire du gouvernement à huis clos, pou ke moun sa a, e pou entegrite imèn li, moral li pa atake, paske dè ke yon moun konnen ke li agrese seksyèlman, bon, ou konnen sa pral pote atent sou panse li, sou fil de panse l, sou konpòteman l ke l te gen o depa, li p ap menm jan, e li pral santi ke li imilye, li se yon pèsòn rezève, et cetera. Donk, lesansyèl, an tèm de demach, se de etap sa yo. Dabò, il faut porter plainte par devant qui de droit, ki se jij de pè, si w nan yon komin kote pa gen jiridiksyon penal, an di jiridiksyon pakè, jij de pè, ki nan kad d'oksilyè, nan kad de fonksyon d'oksilyè commissaire du gouvernement, ou par devant le commissaire du gouvernement qui est le chef de l'action pénale. E dezyèmman, menm enstitisyon sa ap ba ou yon otorizasyon de sètifika medikal pou yo defini e trete gravite d'agresyon seksyèl la. Se m di w, ka sa yo, se ka ki souvanman reprezante a Léogâne akoz de kesyon seyis lan, dizon, tranbleman de tè ki te pase, e tout timoun yo lage, sitou atravè les rues de Léogâne, les rues de Petit-Goâve, pour ne dire que les rues de Grand-Goâve, e yo pwofite, gen granmoun ki pwofite lèse timoun nan kòm etan, se yon fòm de traite de l'enfant ke l ye. E di ke m konnen entèl se yon grandon, l gen lajan, donk m pa gen pwoblèm, kite l pou m ka retire kò m nan mizè ke m ye, bon, m kite w al. La, yo rele sa ka sa, se yon ka d'exploitation sexuelle ke l ye. Donk, se repons relativ avèk kesyon an enpòtan, men m gen d'autres allégations ke m te kapab pòte, sitou nan kad dosye sa yo. Mèsi. Mèsi anpil, Maître Denks. Alò, se te Maître Mathieu Denks Daniel, ki te ansanm avèk nou, ki toujou ap bay kout men nan kad, depi ou tande ou mete pye nan zòn Leyogàn, Gran Gwav, Ti Gwav, yo toujou ap di w atansyon ak Denks, atansyon ak Denks, paske li menm, li pa aksepte eksplwatasyon seksyèl lan e sitou lè gen vyolans seksyèl sou ti fi yo. E ti fi tankou ti gason, nou konnen konn gen tou sou ti gason yo. Men, mèsi anpil Mèt Denks, li ede anpil avèk We Advance, sa fè lontan ke l ap bay kout men apati de biwo teknik fanm. Mèsi dèske w t ap swiv ansanm avèk nou emisyon Kòz an nou. Kòz an nou se kòz pa w, se kòz pa m, se kòz pa l, se kòz tout moun. Men pa bliye, nou se yon ekip ki mete ansanm pou n wè kouman n ka chanje sitiyasyon fanm anndan peyi Dayiti pou w kapab patisipe nan tout sosyete an kote ke tout sitiyasyon tout moun pral chanje, ke se fanm, ke se gason, ke se timoun, ke se granmoun, ke se kokobe, ke se kèlkeswa sa w ye anndan peyi Dayiti an, ke se moun ki andikape, ke se moun ki nan yon sitiyasyon ekstrèm, m pa konnen, de povrete et d'autres. Povrete a pa bliye ke li ka nan tèt, li ka nan kò tou. E nou menm, nou la pou ke nou ede w soti nan sa w ye a, e pandansetan pou n ede tèt nou soti nan sa ke nou ye. Kenbe la pa lage, randevou a se pou yon lòt jou. Kòz an nou, Kòz an nou, se yon zouti endispansab ki pral pèmèt ide pozitiv vini sou tout pwoblematik fanm, jenn ak timoun. Se pral rapwochman tout moun nan sektè pa yo pou konbat lamizè ak linyorans ann Ayiti e nan lemonn antye. Emisyon Koz an nou ba w randevou sou radyo Koz an nou. Soti lendi rive samdi chak 6 è nan maten ak 5 è nan aprèmidi sou www.weadventure.org. Emisyon sa pase tou sou radyo Excellence 101.5 FM nan Mirbalè ak sou www.excellencefmhaiti.com lendi, mèkredi, vandredi, 7 è nan maten, repriz 11 è nan aswè. Kòz an nou. Fanm Dayiti kanpe.